Entènot, bonjou, bonswa. Nou nan lakou Leyogàn kote ti mesye BSAP yo mete pye yo atè a pou yo voye yon sinyal ale. Nou isit nan lakou Leyogàn, tankou jan n ap gade a la, se ti mesye BSAP yo ki mete pye yo atè a pou fè konnen ke yo la, epi ki pral lanse yon pinga, ki pral voye yon alèt ale pou fè tande vwa yo, pou di ke non avèk Ariel Henry, ki di non avèk ensekirite, paske yo menm yo la pou sa, pou asire sekirite popilasyon an, yo la pou yo tande vwa pèp lan. Ebyen, men ti mesye yo la, nou deja nan lakou Leyogàn, nou sou wout nasyonal nimewo 2 an, kote mesye yo pran lari an pou yo revandike dwa yo, e nou pral fè ti pale avè yo, e konsa n ap konnen kisa yo genyen nan dyakout yo pou popilasyon leyoganèz lan, ikonpri moun k ap viv andeyò peyi an. Nou pa konnen, men sof ke nou menm nou la sou plas, nou se zye ak zòrèy ou pou nou fè w viv kòman sa ye isit nan lakou Leyogàn. E nou konnen trè byen, depi aprè ke premye minis lan pran desizyon pou revoke Jeantel Joseph, ke mesye BSAP yo di ke yon prezidan eli ki te nome yon DG, se menm yon prezidan eli pa lepèp ki kapab revoke l. Ebyen la nou pa konnen, nou pral fè ti pale avè yo, epi n ap konnen kisa yo genyen nan dyakout yo. Ikonpri moun k ap viv isit kou aletranje. Nou menm BSAP nan lakou Leyogàn, n ap lanse iltimatòm sa pou nou fè Ariel Henry konnen nou menm BSAP nou pa pitimi sangadò. E n ap fè popilasyon an konnen, kèlkeswa lè yo pran lari an, yo pile makadanm nan, y ap revandike sa ki revyen avè yo, ke yo jwenn on ajan BSAP ki vin tire sou yo, konnen l pa ajan BSAP. Kèlkeswa lè yo pran lari an, yo jwenn yon ajan vini pou fè yo mal, yo mèt ba li bwa kale. Paske ajan BSAP, nou la pou n tande revandikasyon yo. Maten, midi, swa, nou la pou n toujou prè popilasyon an. Nou panse, tout sa ki bon, gouvènman defakto sa a p ap janm vle wè l. Tout sa ki bon, Ariel Henry ap toujou kanpe anfas li. Nou aprann ke Ariel Henry, li pran yon seri de endividi mal entansyone, li abiye yo avèk inifòm BSAP pou al tire sou popilasyon an. N ap fè popilasyon an konnen, rete vijilan, rete veyatif, paske BSAP pa la pou kraze brize. BSAP la pou yon lavi miyò. BSAP kwè chanjman pou peyi a. Nou menm, si Ariel Henry panse li kapab kraze BSAP, se byen konte, mal kalkile. Ariel Henry, n ap fè w konnen, se bout ba ki pitit ou, se Ti Lapli ki pitit ou, se yo menm k ap tiye moun pa pil e pa pakèt. Si ou konnen w te ka kraze ajan BSAP, ou te ka kraze BSAP, avan sa, lè yon polisye mouri ke y ap jwe boul avèk tèt li, epi w te mete polisye yo deyò a pou w t al pran yo. Mwen panse, yon polisye ki respekte tèt li, li p ap vin devan ajan BSAP. Si yon polisye deside pran kòb vin kanpe devan BSAP, konnen li pa lapolis, li se lepolis. Paske batay n ap fè a, se batay lapolis, ame, epi BSAP. Paske nou la pou chanjman, nou la pou yon demen miyò. N ap mande avèk popilasyon an, Jeantel Joseph pa ka revoke. Jeantel Joseph se yon prezidan eli pa lepèp ki te mete l kote l ye a. Ebyen, pou l revoke, se yon prezidan eli pa lepèp ki kapab revoke l. Ke Ariel Henry, si l panse peyi a se byen prive l, peyi a se pou manman l avèk papa l, n ap mande l se byen konte, mal kalkile, avan 7 fevriye, prese prese pou l remèt kle a. Si l pa vle bay li an amou, ebyen n ap moutre l n ap pran l jan l vle a. Paske nou menm BSAP, nou pa pitimi sangadò. Popilasyon leyoganèz la, n ap mande nou pran lari an pou nou revandike sa k pa fè nou byen. Kèlkeswa lè nou pran lari an, ajan BSAP ap toujou akonpanye nou. Kèlkeswa lè nou nan lari an, ajan BSAP ap la pou asire sekirite nou. N ap mande, pa rete lakay nou. Pran lari an, prese prese, peyi a pa peyi Ariel, Ariel pa t eli pa lepèp, Ariel se yon twit ki mete l kote l ye an, vle pa vle, 7 fevriye, fò l bay pouvwa. Grenadye alaso! Viv BSAP! Viv popilasyon an! Pa gen popilasyon an san BSAP! Pa gen BSAP san popilasyon! Viv BSAP! Viv BSAP! Viv Ayiti! Viv Ayiti! Viv BSAP! Viv BSAP! Viv Ayiti! Viv Ayiti! Yon lòt Ayiti! Yon lòt Ayiti! Yon lòt Ayiti! Yon lòt Ayiti! Pou yon chanjman meyè! Pou yon chanjman meyè! Pou yon chanjman meyè! Pou timoun ki pa ka al lekòl yo! Pou timoun ki pa ka al lekòl yo! Pou moun k ap mouri yo pa ka jwenn kò yo! Pou moun k ap mouri yo pa ka jwenn kò yo! Pou mari, pitit k ap mouri ke yo pa ka jwenn kò pou yo antere! Pou mari, pitit k ap mouri ke yo pa ka jwenn kò pou yo antere! Pou timoun y ap vyole yo! Pou timoun y ap vyole yo! Ebyen viv BSAP! Viv BSAP! Viv Ayiti! Viv Ayiti!